Bonjou oubyen bonswa, tou depan de lè w ap tande nou an. Nou kontan difè ke nou gen opòtinite pou nou kapab ansanm avè w e pou nou retounen avèk yon lòt videyo. Yon lòt videyo avèk yon lòt sijè, men avèk menm zanmi w lan, Gelus Francklin. Donk, sijè nou pote pou jodi a, kisa koulè règ yon fi vle di? Donk, se sijè sa nou vle debat ansanm avè w jodi a, kisa koulè yon règ yon fi vle di? Pafwa nou konn kò a, lè li gen yon malèz lakay li, li toujou voye yon siy bay nou ki di ke li gen yon malèz. Men pafwa nou pa teni kont de sa, mank de konesans, sa konn fè ke nou pa teni kont de sa. Donk se sa ki fè ke li toujou enpòtan afen ke pou kapab rete enfòme e fòme de sante ou. Men se sa ki fè ke m ap mande w pandan w ap gade videyo a, si w pa t ko abòne avèk kanal nou an, m ap mande w abòne avèk kanal nou an pou nou kapab rete an kontak e pou genyen plis konesans sou sante w. Paske lè w pa gen konesans sou sante w, sa ka fè ke ou detwi sante w sanzavwa ke ou pa konnen. Kò a toujou voye siy bay nou, men se nou menm ki pa gen konesans ki pou di, e lè nou wè siy sa yo, kisa sa vle di. Men se sa ki fè ke n ap la pou nou toujou fòme w e enfòme w sou sante w. Lè yon fi gen règ li, se lè toutafè espesyal, lè li kòmanse, oubyen lè li vini an, l ap gen yon koulè. E lè l ap fini, l ap gen yon lòt koulè. Toutafè nòmal. Chak fi toujou konsa. Men, premye siy ki gen ki kò a toujou voye ban nou, si ou gen yon pwoblèm, pa egzanp, premye pwen an, se si ou gen règ ou, ou wè li gen koulè wozat, ebyen, sètadi fi sa gen yon koulè, genyen yon fèb an estrojèn, oubyen yon fèb nivo an estrojèn nan lakay li. Men ki fi ki kapab wè genyen jan de pwoblèm sa, se fi k ap pratike spò yo. Fi k ap pratike spò, toujou, ou kapab wè nan règ li, oubyen nan san l, w ap wè li genyen yon koulè wozat. Paske li pratike anpil, anpil espò, ebyen se yon fèb de o nivo de estrojèn. Sa pa vle di moun nan malad pou sa, men poutan, se yon faktè ki di ke ou genyen yon fèb o nivo destrojèn. Donk, ou dwe al wè yon jinekològ pou kapab konnen kisa ou dwe fè nan sans sa. Donk, sa ka rive au fur et à mesure li vin chanje oubyen au fil du temps li vin chanje, men pafwa tou li ka fè tout tan l tou li rete konsa. Dezyèm bagay, si w gen règ ou, ou wè li gen koulè a ke, sètadi ou wè li prèske pa gen koulè, li vin gen yon koulè pal pal pal. Donk, se kisa sa vle di? Sa vle di ke ou gen yon karans an nitriman. Ou dwe revize bagay w ap manje yo. Ok? Sa vle di kò a ka vin gen yon pwoblèm de ou manke genyen vitamin. Gon vitamin ou manke, ou dwe revize kisa w ap manje ki koz ou wè san w gen koulè sa. Li vin gen koulè a ke, sa vle di li gen koulè pal pal pal, li prèske pa gen koulè. Donk, ou dwe revize sa w ap manje. Se yon risk de nitriman e ou kapab, li ka yon risk tou pou di ke ou pral genyen kansè. Se sa ki fè ke li toujou bon afen ke pou kapab wè jinekològ ou oubyen pou kapab rete enfòme de kò w si lè w wè yon siy ki ou pa t konnen deja oubyen ki pa t, ou pa t abitye genyen, ou dwe enfòme pou konnen kisa ou dwe genyen. Twazyèm bagay, si w gen règ ou, ou wè li gen yon koulè mawon fonse, sa vle di li fè twòp tan, san fè twòp tan nan iteris la. Donk sa vle di sa pa gen yon pwoblèm, sa pa yon pwoblèm lè san gen yon koulè mawon fonse, sa vle di se lè l rete nan iteris la, lè l rete nan iteris la, sa ka fè ke li vin bay yon koulè mawon fonse. Ou pa gen okenn pwoblèm, ou pa malad pou sa, men li genyen de lòt siy ki montre ke si w wè li wè siy sa yo, sa vle di ou genyen yon pwoblèm. Ki siy sa yo ye? Se lè w wè san genyen ti moso koulè, ti moso tankou yon konfiti. Donk, se yon siy ki di ke ou gen yon fèb destrojèn. Ok? Li konn vle di ou tou, ou genyen fibwòm. Men ki lè ou ka konprann se fibwòm ke ou genyen? Se lòske ou wè anba vant ou anfle, ok? Epi w al nan pipi trè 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 souvan, ok? Epi w ap wè san ap toujou gen de patikil ladan l, enben se lè sa ou dwe al wè yon jinekològ, li se yon siy ki montre ke ou genyen kansè, ou genyen fibwòm. Donk, sa pa vle di ke ou pral mouri rapid, men ou dwe al wè yon jinekològ trè souvan. pou l kapab pou wè sa ke ou genyen. E dezyèm bagay tou, lè w ap fè, lè w gen yon rapò seksyèl, l ap fè w mal anpil. Yon fwa ke ou wè siy sa yo, depi ou gen yon rapò seksyèl, epi ou wè ou genyen patikil nan san ou, sètadi w ap wè ti moso, ti moso, tankou ti boul san, donk ou dwe al wè yon jinekològ. Sètadi ou ka genyen yon, kòman sa, fibwòm k ap devlope lakay ou. Katriyèm bagay, si w genyen san w ki gen koulè tankou melanj grizat, depi w wè, sa se yon, sa di tabou, depi w wè w gen siy sa, an ijans ou dwe al wè yon jinekològ oubyen al wè medsen w. San w pa dwe gen koulè grizat. Yon fwa ke w wè gen koulè sa, sètadi se yon pwoblèm ou gen lakay ou, petèt ou ka twouve yon maladi ki ou pran nan seksyèlman transmisib, ebyen ou dwe al wè yon jinekològ trè rapid. Senkyèm bagay, lè san w gen koulè wouj san, se koulè sa san w dwe ye. Lè sa ou nòmal, ou pa gen okenn pwoblèm, men sa pa vle di ke o fil di tan ou pa gen yon maladi k ap devlope lakay ou, men ou dwe al wè, ou toujou, li toujou bon lè ke w al fè tchèk lakay doktè pou konnen kijan sante w ap evolye. Donk se te ti videyo sa m te pote pou ou. Ou menm ki potko abòne avèk kanal la, m ap mande w abòne ansanm avèk nou, kite yon kòmantè e m ap kite yon like tou pou w kapab di ou te wè videyo a. Mèsi, n ap kontre pou yon lòt videyo. Se te zanmi w Gelus Franklin.